Walay tout moun, byenvini nan seri kozri sa a sou listwa drapo peyi Dayiti maten an. N ap raple jodi a se 18 me 2025, pou anpil Ayisyen, se 222 èm lanne depi drapo ble ak wouj lan, bikolò a, ap flote nan syèl peyi Dayiti. Pou mwen menm ak anpil lòt kanmarad ki nan lide altènatif ak pwogresis yo, se yon pawòl fasil, se yon pawòl ki pa kanpe sou anyen, se yon pawòl CPT. Pou voye jete byen lwen pawòl sa a, nou pral mobilize listwa pou nou gade divès chanjman drapo ayisyen an sibi nan chemineman li. Rapid vit, ann gade listwa ansanm. N ap tanmen demach fouye zo nan kalalou sa a pou konprann cheminman drapo ayisyen an pi byen ak yon definisyon pwofesè Sandy Larose bay de listwa. Listwa se pi gwo zam sou tout latè beni. Pi tèrib pase zam byolojik ki ka detwi moun pa bann ak pa pakèt, istwa se zam moun save ak politisyen itilize pou fè byen oswa mal. Nan ka pa nou, nan kad entèvansyon nou jodi a sou drapo peyi Dayiti, nou ret kwè se yon listwa yo itilize pou fè nou mal. Men de tout fason, Keb te deja chante sa nan albòm li ki soti an 2018, École Normale, nan yonn nan 17 konpozisyon li yo lè l di, Venez à l'école normale pour construire un pays normal. Fuyez ces écoles stériles, couveuses de la misère tranquille. Moi, je chante une révolte académique, école assise sur les bancs de l'égalité. Wi, nou gen yon lekòl nòmal. Bon, anvan nou pale de listwa drapo a, li ta enteresan pou nou pale de listwa pèp sa a. Ayiti se yon mozayik imèn ki kale pèp sa. Se rezilta twa sivilizasyon yo ki bay Ayisyen an. Se dabò sivilizasyon aborijèn yo, pèp ki te abite anvan yo, anvan 1492, sivilizasyon espanyòl yo oubyen ewopeyèn yo ki pral debake la an 1492 avèk pi gwo mantè a ki se Kristòf Kolon, epi sivilizasyon afrikèn ki pral vini la a nan koumansman sèzyèm syèk la, swa nan lane 1503, lè yo premye fè kargezon nèg ak nègès soti nan kontinan afriken an pou vin bourike nan dinamik bourik travay epi chwal menm ap galonnen. Listwa rakonte nou, anvan Espanyòl yo te rive bò isit, pèp yo t ap viv pèzib. Lè m di pèp yo, n ap pale de aborijèn yo, de amerendyen yo, de arawaks yo, de tayino yo, oubyen de Karayib yo. Se la a koze lè Karayib savè a soti. Men anpil Ayisyen pa janm konnen lè Karayib savè fè kwa. Brèf, nou p ap rete la. Se avèk vini yon nonm tankou Kristòf Kolon ki te soti ann Ewòp e vini l vini, premye manti l fè, li pretann li ta pral ann End, epi l tonbe pa bò isi. Epi rive l rive la, li di l tèlman wè bò isi a bèl, li rele l Ispanyola, ki vle di Petit Espay. Epi li rele moun yo Endyen. La a gon enkoyerans istorik. Se gwo enkoyerans istorik lè w remake non ki idantifye pèp la depaman konplètman avèk non espas teritwa a genyen, Ispanyola, epi pèp yo rele Endyen. Se kòmkwa li ann End. Brèf. Men dezyèm manti ankò, se lè Kristòf Kolon, epi moun nan listwa Dayiti ap repete sa, di li dekouvri Ayiti. Gon dekouvèt ki te fèt la. E jouk jounen jodi a, nan komin Mol Sen Nikola, gon lise, on lekòl nasyonal yo fè ki rele Lise Ladekouvèt. Mete sou sa, yo konstwi on gwo otèl yo rele l Columbus. Sa vle di, lide kolonizasyon an, lide dekouvèt la toujou kontinye ap fè chemen l nan peyi a, nan listwa kolonyal la. Men li dwe klè pou tout moun, jan Vertus Saint Louis devlope sa nan tèks li, pa t janm gen dekouvèt Kristòf Kolon oubyen Espanyòl yo te fè la, men pito yo te fè sa yo rele konkèt. Yo te konkerir espas la. Yo te pran espas la sovajman, panyòl yo. Paske, n ap raple, Kristòf Kolon se ekspè nan kesyon katografi. Donk, li te konnen byen pwòp sa l t ap fè a. Lè yo rive la, se premye fwa pral gon makè idantifyan de espas la. Kòm potko gen drapo ki t ap flote, Ebyen, yo mete yon gwo kwa nan Bèdè Konsepsyon, Bèdè Moustik, e gwo kwa sa a senbolize toutotan prezans espanyòl yo la, enben se Jezi de Nazarèt oubyen Bondye blan an ki ap dominen espas sa. Se premye siy vizib, senbolik ki idantifye moun ki t ap viv nan espas yo. E depi la, mizè tanmen, pral gen eradikasyon oubyen eliminasyon fewòs aborijèn yo. Sa n tande a, pèp sa yo ki t ap viv pezib la, nan yon peryòd de 3 jiska 4 lane, ki te evalye ak anviwon 300 000 moun, yo vin diminye a 10 000 moun. Travay fòse, kout frèt pasi pala, vyolans seksyèl, paske yo vyole ni fanm ni gason, Espanyòl yo fè masisi avè yo, ebyen, yo desime pèp sa yo. Sa ki pral pouse yo nan dinamik bourik travay chwal galonnen, chodyè moute sou non timoun li desann sou non granmoun nan, pou y al konstwi gwo edifis ann Ewòp, yo voye chache nèg ak nègès nwè nan kontinan afriken an pou vin travay kòm esklav pou yo. E an 1503, yo al chache 21 tribi Lafrik pou vin mete ann esklavaj. Se premye kidnapin moun ki fèt. E lè yo rive la, premye sa yo fè, yo demounize yo. Yo chanje non yo, yo chanje relijyon yo paske yo te enpoze yo fòk yo batize nan non katolik women apostolik, relijyon katolik. Sa w tande a, legliz beni lesklavaj. N ap raple, tribi sa yo, se te lè Peuls, lè Awousa, lè Baka, lè Yorouba, lè Ibo. Se te 21 tribi nan Lafrik Ginen yo te vin mete nan lesklavaj la. E pita, swa nan lane 1600 yo, men ofisyèlman nan lane 1697, pral gen Trete de Ryswick ki pral separe zile a an de, yon pati pou Panyòl yo e yon pati pou Fransè yo. Zile a tounen yon gato. Peyi Dayiti, jan m di a, se yonn nan peyi ki pase plis drapo nan mond lan. E paske pou de rezon, drapo a, li se siy vizib teritwa a, men an menm tan, li se tou yon ekspresyon pou fè pase ideyoloji lidè politik yo oubyen rejim politik yo. E se yonn nan rezon ki eksplike drapo a chanje pasi pala. Men premye drapo nou genyen ofisyèlman ann Ayiti, bon, pa ofisyèlman, premye drapo nou te genyen an se an 1697, se drapo fransè a ki t ap flote nan peyi a. Apre sa, nan gwo lagè ki t ap mennen pou endepandans apre seremoni Bwa Kayiman elatriye, nou pral nan batay ki te fèt, nan pi gwo batay, men anpil fwa listwa pa pale de li, nan la plaine du Cul-de-Sac, entre la troupe française epi la troisième demi-brigade ke Pétion t ap dirije nan lame endijèn. Nan goumen sa a, nèg ak nègès nan Sendomeng yo te pèdi drapo yo. Paske fòk nou raple tout pandan goumen sa a, nou pa t gen im nasyonal, se Lamaseyèz nou t ap chante, lim fransè. Epi, se yon sòlda fransè ki pran drapo a, epi li drese yon rapò pou l voye bay wo kòmandman lame fransèz la, pou l di yo se pa vre twoup Sendomeng lan ap chache libète, an palan de lame endijèn, paske yo remake se menm drapo y ap itilize a, yo menm tou y ap itilize pou konbat Lafrans. Epi, Pétion ki te chèf twazyèm demi brigad la, drese rapò voye bay responsab jeneral an chèf lame endijèn nan ki se te Jean-Jacques Dessalines. Konsa, premye chanjman ki pral fèt nan drapo a ann Ayiti, swa an fevriye 1803, yo pral reyini nan komin Petite Rivière de l'Artibonite, ki se te santral lame, baz menm lame endijèn nan. Epi dèlò, yo pral wetire pati blan ki genyen nan drapo ble, blan, wouj la. Se premye fwa yo pral koule de moso twèl de fason orizontal, Ok? Yo, agoch gen moso twèl ble, epi adwat moso twèl wouj, ki pral bay premye drapo ble e wouj, oubyen ble ak wouj, ke peyi a konnen. Se te nan dinamik pou koupe fache avèk tout sa ki ka rapwoche nou de Lafrans. Epi, touswit apre premye modifikasyon ki fèt nan drapo sa a ke nou t ap itilize a, 18 me 1803, pral gen Kongrè Akayè a, e se nan Kongrè Akayè sa a, Catherine Flon, ki se te bèlfi madan Desalin, te koud drapo ble ak wouj la de fason ofisyèl. Men la a ankò yo pral ajoute yon bagay ladan ki se libète ou lanmò, nou kab konsidere tankou se te yon deviz. E Lafrans pral vin konn koze a nan bouch Latouche Tréville ki se te yon admiral nan lame fransèz la, paske li menm li te kontre ak twoup lame endijèn nan ki t ap defile avèk drapo ble ak wouj nan men yo, libète ou lanmò, e se drapo sa ki flote nan batay 18 novanm 1803 a, lè lame endijèn te kase mete nan men lame fransèz, fè yo pati pou Lafrik, pati bay tè pye yo nan peyi a pou di nou lib, nou dwe jwi de libète byennèt nou. Men, pral gon lòt modifikasyon touswit, paske janvye 1804, apre viktwa sila a, otorite yo pral deside chanje drapo a ankò, paske yo te estime drapo ki genyen agoch li ble epi adwat li wouj la te manke estetik, li te manke estetisite, epi li te tèt koupe, sanble tankou de gout dlo avèk drapo vil Pari. Kòm nou vle koupe fache avèk Lafrans, enben konsa, yo pral ranje drapo yo de fason vètikal, kote yo mete ble anlè epi wouj anba. Se drapo sa ki pral itilize apre 1804. Touswit, lè Desalin vin pwoklame tèt li mèt espas la, lè l gen kontwòl tout espas la, e lè l vin anperè, nan konstitisyon li, konstitisyon l soti 20 me 1805, li pral chanje koulè drapo a. Donk, lè sa a, drapo a pral vin koulè nwa e wouj nan sans vètikal ankò. Donk, se drapo sa ki t ap pawoze sou tout tè Dayiti. Pou Desalin, papa nasyon an, koulè wouj la te senbolize libète epi koulè nwa a te senbolize lanmò. Donk, se te yon lòt fason pou Desalin te moutre kòman nou pa dwe rete ak blan, kòman nou dwe goumen pou libète byennèt nou. Epi se te tou yon drapo pou te fè pwomosyon pou lideyal desalinyen an, ki se pi gwo teyorisyen ak praktisyen nan sa ki gen pou wè avèk koze libète ke lemonn pa janm ponn. Oke, Desalin se Dye Salin pou anpil Ayisyen. Epi apre lanmò trajik Anperè Jak Premye, apre zak sasinay ki fèt sou li jou ki te 17 oktòb 1806 lan, nou konnen peyi a te divize an de pati pandan 14 ane konsa. Donk Petyon te sèl kòk chante nan lwès ak nan sid, epi Anri Kristòf te towo begle nan gran nò peyi a. E Petyon, nan lwès ak nan sid, pral adopte premye drapo nou te genyen an, se te drapo ble ak wouj la, drapo nou te adopte an 1804 la, de fason orizontal. E nan drapo sa a, li pral senpman ajoute koulè blan an nan mitan, epi li mete premye pawòl sa a, L'union fait la force. E se li menm tou k pral mete zam nou te itilize pou batay endepandans lan ak bonèt libète a andedan kòm amwari nan drapo sila. E drapo sila ble, wouj, blan andedan l ak pye palmis lan, bonèt libète a, epi zam nou te itilize pou libète byennèt la, pral flote nan peyi a pandan plis pase 158 lane. Kounye a, nou ka mande tèt nou, ki rapò Petyon devlope avèk koulè blan an konsa pou l reyensere, pou l remete ankò koulè blan sa a nan drapo ble ak wouj la? Brèf, men nan gran nò peyi a, se te jeneral Kristòf ki te towo begle. Konsa, Yo te nonmen l prezidan nan lane 1806, e nan tout Gran Nò, li pral nome tèt li wa nan lanne 1811, e li te renye kòm wa pandan plis pase 8 lane, bon, anviwon 9 lane konsa, li te nome kòm wa jiskaske, selon listwa, li touye tèt li nan lane 1820 yo. Donk, tout lane manda gouvènman Pétion an nan Gran Nò peyi a ak nan Latibonit tou, se te toujou drapo Anperè Jak Premye a li te itilize, nwa ak wouj la. Sèlman li te pote kèk modifikasyon ladan. E li te itilize drapo sa a, se paske pou li menm, ideyal desalinyen an se te yon gwo bout tonton ideyal. Andedan l, li te pote kèk ti modifikasyon, li te mete yon zwazo ki kouwè yon feniks, epi senk etwal an lò sou yon fon koulè ble. Te gen yon kouwòn ki plase anlè feniks lan nan sèk drapo a. Bon, gen tout yon deskriptif pou sa. Epi, nan sèk la, li te ekri an laten, Ex sine rebus nascitur, ki vle di nan rès sann mwen, mwen retounen vivan ankò. E drapo sa a te flote nan Gran Nò a, nan wayòm Anri Kristòf la, jouktan Petyon vin fè konkèt Gran Nò a. Donk, se te yon drapo ki te flote nan Gran Nò a, jouktan Gran Nò a vin tonbe anba men twoup Petyon an. Epi rapid, 1820, lanne 1820 yo, e Bwaye vin pran pouvwa a, men Bwaye te kontinye avèk menm drapo Petyon an, drapo ble ak wouj la ki te toujou kontinye ap flote nan tèt peyi a. Men pou sa ki gen a wè avèk zam repiblik yo, te gen ti kesyon k ap poze sou sa. Kòm koze drapo a, jan nou di sa, se yon fason pou gouvènman yo fè pwopagann pou ideyoloji politik yo. Ebyen, kèk mwa apre Bwaye fin pran tèt gouvènans peyi a, gouvènay peyi a, e nan lane 1821 yo, li deplòtonnen twonp li, li deplòtonnen lame l, li rantre nan pati lès zile a, ki se Repiblik Dominikèn, sa nou rele la Dominikani an, epi li deklare pati sa a endepandan tou. Fòk nou raple se Bwaye, Jean Pierre Boyer ki aboli lesklavaj an Repiblik Dominikèn an 1821 pou 1822. E se ti rès twoup lame endijèn nan k pral fòme premye lame dominikèn tou. Se pou sa, li vin rele repiblik la Repiblik Ayiti Panyòl, e kòm Bwaye te devlope gwo tonton relasyon ak Repiblik Kolonbi nan epòk la, se sa k fè drapo Repiblik Ayiti Panyòl la se te menm drapo ak Gwo Kolonbi a oubyen Kolonbi lontan an. Donk, depi premye jou nan lane 1822 a, drapo sa a te gentan ap taye banda nan syèl Sendomeng. Donk, se te drapo sa a ki te drapo tout zile a, drapo Repiblik kolonbyèn nan. Epi, nan lane 1844, gwo jefò te fèt pou remete sou pye drapo nwa e wouj la. La a, e malerezman, se te echèk total, anyen pa t ka mache. Nan lane 1847 yo, Faustin Soulouque pran tèt peyi a, se li k vin chèf nasyon an. Pa pita, swa nan lane 1849 jouk an 1859, li nonmen tèt li anperè sou non Faustin Premye. N ap raple, nan tout listwa peyi Dayiti, nou te genyen 3 anperè. Nou gen anperè Jak Premye, nou gen anperè Anri Premye, epi anperè Faustin Premye. Konsa, nan konstitisyon 1849 lan, li te oblije adopte menm drapo a ki se te drapo ble ak wouj la, men ak sèl diferans, ankò li pa t sèvi ak zam Repiblik Libète yo ki te nan drapo Petyon an, men li te ranplase yo ak yon desen ki senbolize anpi li ak yon kouwòn ki te gen nan mitan an. E se drapo sa a ki te flote nan syèl peyi Dayiti pandan tout rèy gouvènman Faustin Soulouque la. Donk, touswit apre Soulouque, nan lane 1957, pral gen yon lòt modifikasyon ki fèt nan drapo a. Donk, 1957, François Duvalier pran pouvwa a. 1963, li kreye yon pati inik. E 1964, li kreye yon konstitisyon ki penmèt li rete sou pouvwa a jouktan li mouri. E si l mouri, pou se pitit li ki ranplase l. E se nan konstitisyon sa a li pral adopte drapo nwa ak wouj la, ki se te drapo Desalin nan, men li te toujou kenbe bout twal blan ki gen nan drapo a ak zam lagè, zam repiblik Petyon te itilize nan drapo pa l yo. E se drapo sa ki te tanmen flote nan peyi a depi 21 jwen 1964 pou jouk rive an 1986, lè yo te rele chalbare dèyè gouvènman sanginè diktati yo. Donk, se te drapo sa a ki te ap flote nan peyi a pandan rèy François Duvalier de 1957 jouska 1971 e de 1971 jouska 1986. Epi, 17 fevriye 1986, drapo ble ak wouj la ki gen zam repiblik ladan l yo te rekòmanse flote sou peyi Dayiti. E nan konstitisyon 29 mas 1987 lan, yo te adopte ofisyèlman drapo ble e wouj la kòm drapo pou n itilize. E se drapo sa a, jouk jounen jodi a, n ap itilize ann Ayiti. Donk, jan nou sot gade sa, drapo peyi Dayiti a pa rezime sèlman avèk yon siy pou ki idantifye yon teritwa, pou ki idantifye yon pèp, jan sa a ye a, men li se tou yon zouti ideyolojik pou fè pwopagann politik pou de gouvèneman byen presi.